Bonjour, bonsoir, bienvenue sou chanèl la, bienvenue, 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 bienvenue. Sa k ap fèt timoun titine mwen yo, kòman nou ye? Jodi a, m pral pale de 10 bagay ki te rive mwen, ki vrèman dwòl, aprè lè m te fin akouche a. Men avan m kòmanse videyo a, nou konnen fòk mwen pran yon ti tan pou m di mèsi avèk tout abòne mwen yo. Mèsi pou sipò nou, mwen renmen nou anpil, nou konn sa deja. Nou konn sa deja. Pa bliye pou nou kontinye pataje chanèl la avèk tout fanmi, avèk tout zanmi, pou nou kapab gen pi plis moun nan Team Didine. E ou menm ki ap gade chanèl la ki poko abòne avèk chanèl la, m pa konn sa w ap tann, vin jwenn Team Didine, ou p ap regrèt. An nou antre anndan videyo a. Ok mes amours, jan m di nou an, m pral pale de 10 bagay ki te rive mwen menm, you know. Sa ka rive lòt moun tou, konsa tou sa ka pa rive. Men apati de esperyans pa mwen, nou konnen ke mwen gen yon bebe, yon ti gason, si w poko konnen, al gade lòt videyo nan chanèl yo. Li pral gen, li aktyèlman li gen 11 mwa, li gen 11 mwa. Yeah, so, m te fè videyo sa an anglè, nan chanèl anglè ke mwen genyen an. Epi m di konsa, ban m tradui li, ban m fè yon videyo konsa an kreyòl pou chanèl sa. So, se 10 bagay ki te vrèman dwòl ki te rive mwen. Gen enpe ladan yo m konn tande pale de yo deja. Gen enpe ladan yo tou, se te vrèman nouvo pou mwen menm. Vrèman dwòl, ok? So, ann rantre nan videyo a. M gen yo nan an lis nan telefòn nan. Se sa k fè nou wè m ap gade. M ap kòmanse yo de 10 a 1, ok? Dizyèm bagay la se, it's all about the baby. Tout bagay se bebe a kounye a la. Se bebe a ki bòs. Ok, se bebe a ki bòs. Tout sa w ap fè se bebe a. Tout desizyon w ap pran se bebe a w panse. Tout sa w ap fè, ou enkli bebe a ladan l. Ou pa ka jis pran yon desizyon kounye a la pou ou menm, ansanm avèk mari ou ankò. Ou pa ka panse avèk tèt ou an premye ankò. You know, se bebe a ki pran premye plas nan tout bagay, nan tout sa w ap fè. Menm travay, kòmsi jan w pral, jan n ap ranje schedule nou, si nou gen pou nou fè yon ti soti, yon ti vakans. Tout bagay nèt, se bebe a ou mete an premye. Pa gen anyen w ap fè pou pa enkli bebe a ladan li. So bebe a, depi nan li vini, li pran plas la, ok? Se li menm ki bòs la. Nevyèm bagay ke m pral pale a, se lè bebe a twalèt, oubyen lè bebe a fè yon gaz, lè bebe a pete, ok? Ou kontan. Ok, ban m esplike. Mwen menm lontan m te vrèman dwòl, avan ke m te antre nan lekòl enfimyè a tou. M te vrèman dwòl. Depi yon moun pete, m gentan pran, al chèche pafen, m spray ou, m kouri. M pa renmen afè pou moun ap pete sou moun, bagay sa yo. M pa t janm te renmen sa. Men lè w gen yon bebe cheri, lè bebe a gen gaz, chak lè bebe a pete, ou santi se Jezi Kris ki desann nan syèl la, ki vini sou latè. Ok? Tèlman w kontan lè gaz la soti. Paske lè l gen gaz la, li tèlman santi l pa konfòtab, l ap bay kò l, l ap kriye, ou pa ka dòmi. So, chak lè yon gaz soti, ou like, béni soit l'Éternel, alelouya, merci Seigneur, bebe a pete, ok? Lè kòmsi li vin rive nan laj kote ke yo kòmanse ap yon ti jan konstipe, se sistèm yo ki ap devlope, se yon bagay ki nòmal, ou ka wè kòmsi yo pase yon jou, yo pa twalèt, bagay sa yo. Lè bebe sa resi twalèt, ou tèlman santi w kontan, malgre se twalèt ou al netwaye wi, ou kontan, ou kontan, ok? Like, bagay sa yo yo menm ki fè kò w kontan, ou konprann? Sa vrèman dwòl pou wè se pete avèk twalèt ki fè kò w kontan. But, yeah, yo fè kè m kontan paske m di l delivre, gaz la p ap anmède l ankò, l ka fè yon ti dòmi anplis. Ok? Ok. Uityèm bagay, pandan m nan menm sijè sa a, uityèm bagay la se tout sa ki konn ap ba w kè plen, bagay sa yo, tout sa ap chanje depi e bebe w. Twalèt mèt pran nan men w, bebe vomi sou ou, tout bagay sa yo, kè w pa plen ankò, ok? Bebe w se bebe w. Bebe w se bebe w. Ou te mèt tape twalèt, twalèt, twalèt pran nan men w, bebe mèt vomi sou ou, pipi nan figi w, vomi nan bouch ou. Ou pa gen kè plen, ok? Pa gen afè kè plen ankò. Ou fè sa w gen pou fè, kòmsi, yeah. Setyèm bagay la, se ke, gon bagay yo, an anglè yo rele let down, kote ke ou ka jis rete konsa, epi kòmsi lèt kòmanse koule. Sa se si w ap bay tete, wi, se si w bay tete. Ou ka annik rete konsa, epi lèt kòmanse soti nan tete w, lèt kòmanse koule. So, m te konnen sa ka rive, men m pa t konnen ke bebe a ka ap kriye la epi w wè lèt kòmanse koule nan tete m. Nenpòt lòt ti bebe ka ap kriye, m ka ap mache konsa byen pwòp, m pou kò m, m ka kite bebe lakay m soti m al achte yon bagay, yon ti bebe tonbe kriye kote m ale a, tete m gentan lèt tonbe koule. So sa vrèman dwòl pou montre w kijan kò fonksyone. M pa konn si sa te rive lòt moun, but mwen menm e konsa l te ye, like, nenpòt ti bagay la, lèt gentan kòmanse ap koule, kòmsi kò w di w, oh, gon bebe k ap kriye, prepare w pou w ka, you know, bay bebe a tete, etc. M pa konnen, e konsa m ka dekri l, but se te vrèman dwòl pou mwen, se te vrèman, vrèman dwòl, vrèman dwòl, ok? Sizyèm bagay la, an anglè yo rele l phantom's cries. E kòmsi se yon kriye fantom. M te ka tradui l yon kriye fantom. Kriye zonbi. I don't know, zonbi kriye, fantom kriye. M pa konnen kijan m ka tradui li byen. Men an anglè yo rele l phantom's cry kote ke, ok, ou ka rete w chita byen pwòp lè kòmsi w tande bebe ap kriye. E poutan bebe p ap kriye vre. Pa egzanp, si m mete bebe kouche, epi m kouri al benyen pandan bebe ap dòmi an, pandan m ap benyen an, m ka tande nyèè, nyèè, nyèè. M kouri soti nan douch la, al nan chanm nan, bebe ap dòmi pezibleman. Owen ap dòmi pezibleman. Epi, kon m antre nan douch la ankò, m ouvè bra la, dlo kòmanse ap vide sou mwen, yo tande nyèè, nyèè. M pa konn sa k fè sa. Ou ka wè m chita devan m ap gade televizyon, bebe nan chanm nan, m chita nan salon m ap gade televizyon, epi m tande nyèè, epi m al gade anndan, epoutan bebe ap dòmi. So, m pa konn sa k fè sa. M pa konn sa k fè sa, but yo an anglè yo rele l phantom's cry. E m panse se te yon blag, but no, li pa blag. E li vrèman dwòl. Vrèman dwòl, ok? Senkyèm bagay la se ke ou transpire anpil. M pa t janm yon moun ki te kòmsi transpire, gen sant anba bwa. No. M pa t janm te konsa. Depi m fin akouche, m pa konnen si e paske m ap bay tete a, m pa konnen lè yon moun pa bay tete si sa rive l tou. Oh mon Dieu, transpirasyon anba bwa m se vrèman grav. Spesyalman si, kòmsi m ap bay bebe tete, pandan m ap bay tete a menm, epi m santi anba bwa m ap transpire, anba bwa m ap transpire. M pa t renmen sa ditou. So m te toujou gen deyodoran pou m pase anba bwa mwen, espesyalman sa ki ede pou absòbe pou pa kòmsi transpire anpil, paske m pa t yon moun ki konn transpire anpil anba bwa m konsa. So sa te vrèman dwòl pou mwen, pou m wè ke m ap pli transpire anba bwa m. Espesyalman lè pandan m ap bay bebe a tete a menm, oh, transpirasyon anba bwa m. M pa t ka konprann sa, se te vrèman dwòl, m pa konn si sa te konn rive nou. Apre sa, katriyèm bagay la, oh mon Dieu, se li menm ki te pi dwòl pou mwen. Se li menm ki te pi dwòl pou mwen, paske sa li menm menm m pa t janm te konn tande l. M pa sonje m te konn tande pale de sa avan ke m te akouche. Se vant ou, ok? Vant mwen vin nwè. Nwè, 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 nwè. Li chanje koulè. Koulè po m wè la a, vant mwen vin. M pa ka esplike. M pa ka esplike. Li tèlman nwa, m gen yon ti frè mwen pandan ke li te vin wè m. Bon, nou te wè ti frè m nan. Nou te wè ti frè m nan. Epi li wè vant mwen, li di, sa se vant ou oubyen se yon mas, yon mas nwa ou mete sou vant ou? Like yon mas nwa ou mete sou vant ou. Ok? Tèlman vant nan te nwè. Nwè, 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 m sezi bagay konsa. Epi apre m fin akouche, apre yon mwa pase, m panse li t ap bagay non, li pran yon bann tan. Pou jis kounye a li pa fin menm koulè li te ye a, but li gentan, you know, 11 mwa apre, li still pa menm koulè li te ye a. Men li pa mal jan, li pa mal. Li vrèman pal kounye a. Men, li pa, li still pa menm koulè a. 11 mwa aprè. Ou ka imajine w? Vant lan nwè. Nwè, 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 nwè. M pa konnen si sa konn rive lòt moun, but, yeah. Vrèman dwòl. Twazyèm bagay la, se, an anglè yo rele li mother instinct. Se an fransè, entwisyon, entwisyon manman. Ok? So, se yon bagay ki reyèl. Paske avan m te akouche, m te konn ap di, mezanmi, èske m ap ka konnen vrèman, èske m ap ka konnen vrèman vre, kijan pou m pran swen bebe, èske m ap ka konnen sa pou m fè lè bebe ap kriye, èske m ap ka konnen sa l genyen, like, paske m konnen premye pitit. Depi w fin fè ti bebe a, that's it. Ou gentan konn sa pou w fè, ok? E pa kòmsi ou ekspè, non, w ap toujou aprann. W ap toujou aprann tout au long de, pou jis kounye a m ap aprann. Pou jis kounye a m ap aprann. Gen moun ki gen nenpòt 5 timoun epi yo ansent, yo fè yon ti bebe ankò, gon bagay y aprann ke yo pa t konnen avan. So, toujou ap aprann, men ou pa bezwen enkyete w paske enstan, like, entwisyon manman w ap monte. Epi w ap wè ke ou konn kijan pou konsole bebe w. Ou konn ap kòmanse ap aprann lè l kriye, w ap di, oh, sa se kriye l grangou l grangou. Oh, sa se dòmi l genyen. Oubyen sa se genlè gaz, yon bagay k ap fè l mal. W ap konprann. E se vrèman dwòl pou wè sa, men se yon reyalite. Dezyèm bagay la. Dezyèm bagay la, se koneksyon ansanm avèk papa pitit la. Si papa pitit la nan vi w, ok? Si papa pitit la nan vi w. Si papa pitit la nan vi w, li nan menm kay ansanm avèk ou, nou marye, nou nan kay ansanm, etc. W ap wè, ou wè, ou gade li yon lòt fason. Ou wè papa pitit la yon lòt fason. Mari w, ou wè l yon lòt fason. Ok? Spesyalman lè l ap pran swen bebe a, lè l avèk bebe a, pou wè jan l renmen bebe a, jan l ap pale avèk bebe a, jan l ap bay bebe a love. W ap gade l yon lòt fason. Jan m di a deja, se si papa pitit la nan vi w. M pa vle di kòmsi sa konsa paske m konnen tout ka pa moun diferan. M konnen tout ka pa moun diferan, m pa vle blese ankenn moun. Men se yon reyalite l ye, m oblije ajoute li paske se te vrèman dwòl. M konnen m te renmen mari mwen etc. Men aprè m fin gen bebe a, fason ke m gade l yon ti jan diferan. M renmen l yon ti jan plis. Bebe a met yon koneksyon antre nou menm. Vrèman dwòl mezanmi, vrèman dwòl. Epi premye bagay la, ki se dènye bagay la tou, se lanmou ke w eksperyanse a, ok? M toujou konn tande y ap di konsa, oh my God, lè w akouche, lè w kenbe bebe sa nan men w, w ap sezi pou wè mòd lanmou sa, etc. Tout moun konn ap di m sa, m konn ap gade videyo, espesyalman lè m te ansent, m ap gade videyo akouchman, bagay sa yo. Men m pa t ka vrèman konprann byen sa y ap di a, ou konprann? Se lè ke ou menm ou akouche, ok? Lè ou menm ou akouche, yo depoze bebe sa nan men ou. Ou gade bebe sa nan zye, w ap gade bebe sa pou wè se bebe pa w. Lanmou sa k ap soti nan kè w la, lanmou sa w ap santi anndan kè w la, inexplikab. Se yon lanmou enkonparab. M pa ka kòmsi konpare l, paske m pa ka konpare l avèk lanmou w gen pou manman w, lanmou w gen pou papa w, lanmou w gen pou mari w, paske tout lanmou sa yo diferan. Sa w santi, ou renmen manman w, ou renmen paran w, ou renmen mari w, men lanmou w santi pou yo a diferan. So, lanmou sa pou bebe a, li pi entans toujou, ok? M sonje, lè m, m konnen manman m te renmen m anpil, but m ap di manman m, like, e konsa w renmen m? Se aprè m fin akouche pou m plis konprann. M te gentan konnen manman m renmen m, but pou m plis konprann, pou m wè kijan manman m renmen m vre. Paske si se jan m santi m pou bebe m nan, manman m santi m pou mwen, chapo ba. M sonje m di manman m, e konsa w renmen m la, e jan m wè m renmen bebe a, e konsa w renmen m? Manman m di, kounye a w konprann. Kounye a w konprann. So, yeah. Amazing. Amazing, guys. M swete ke nou te enjoy ti videyo sa. Se 10 bagay sa yo ki te dwòl, ke gen enpe ladan yo m te konn tande pale de yo, gen enpe m pa t konn tande pale de yo, ki te rive m apre ke m te fin akouche. M swete nou te enjoy ti videyo sa. Si gon bagay ki te rive w apre w te fin akouche, si w gen yon bebe, mete l nan kòmantè la. Si genyen nan 10 bagay sa yo ki te rive w, mete l anndan kòmantè la. M konnen gen w ap jwenn enpe kanmenm ki te rive w. But yeah, kijan w te santi w lè w wè bagay sa yo te prezante, etc. Jan m di an kòmansman avan, bebe gen 11 mwa, so n gentan konnen sa vle di ke lòt mwa se fèt bebe, li pral gen 1 an, Owen pral gen 1 an. So, prepare nou, ok? Nou gentan konnen pral gen fèt pou Owen. So, prepare nou, nou gen lòt videyo ki gen pou vini. Ret branche pou wè kijan ke nou menm n ap selebre, etc, etc. Mwen renmen nou anpil. Si w te renmen videyo sa, ba l yon pous anlè, kite yon kòmantè, pataje l avèk tout fanmi, avèk tout zanmi. Nou kapab gen pi plis moun nan Team Boutin. Mwen renmen nou anpil. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao!